final. Veye zanmi, veye zanmi, veye. Oh. M pa konprann Jodis. Sa k ap fèt la? Kòman sa k ap fèt la? M bwote, m te di w m t ap bwote. Kòmsi yè lè w te di sa vre, ou t ap bwote vin la, w bwote vin la, pa vre? Hehehe! Paske si m te touye l aprè la m ta pral nan prizon pou kò m. Men ou deja konnen ou t ap pouri nan prizon monchè. Ou te byen panse tou men. Gade yon zen. Bon, m panse Betty te gentan vini la wi menn. Bon, Toma, se zanmi m wè, sa m konn de Betty. Betty pa madanm mwen, m pa dòmi nan menm kabann avè Betty. Se ou k dòmi avè Betty, e ou pou m ta mande pou Betty, pou sa m konn de Betty, Toma. Bon, men m pa di anyen non. Bon, e zanmi nou ye. Cheri, sa fè w pa sispèk rezon k fè vire tounen m ap di Rachel, Rachel, Rachel se paske sa fè m mal. Wi, li fè w mal, men fò w ka, m pa di w bliye l, li ka toujou sou kè w, ou ka toujou ap panse avè l, li ka fè w mal. Men w pa ka vire tounen ap repete l. Lè w ap repete l la, kote l ap mennen nou? Se youn nan pwoblèm wi nou menm gason ayisyen. Nou san konsyans. Nou pa gen konsyans. Li dwòl monchè, ou tounen yon timoun mwen, enben fanm sa sanlè achte yon sison l pote pou ou monchè. Bon ke l achte l mete nan dyòl mwen depi m fè travay li. Se sa ki enpòtan wi. Ou pa wè Betty li menm lè l nan anndan kay la kijan l mache, kijan l pale avè w tou. Se youn dè rezon depi w te vin la l gen pwoblèm paske se fanm ki mache jan l vle epi pou l ap bon moun kont pou m ap ba l kontantman lè l vle. Epi ban m di w, ou wè yon se. Se paske m renmen w wi. Se paske lanmou mwen, lanmou pa m pou ou fò wi Rico. Pou sa w fè m. Alò serye Dodo, panse ke se paske w renmen m sa k fè w la jounen jodi a. Se paske w renmen m sa k fè w vle move vin nan kay la, pa vre? Wi, se paske m renmen w ki fè m vle ret fidèl ansanm avè w. Pou m siveye w, pou w pa blese m ankò, m sipoze la, m sipoze rete la. Anpil nan nou menm, nou panse a yon gason. E ou pou m ta mande pou Betty, pou sa m konn de Betty tou. Bon, men m pa di anyen non. Bon, e zanmi nou ye tou, menm lè w te gen pou veye fanm mwen pou mwen, e fanm mwen t ap veye, kisa k genyen? Nou pa zanmi ankò Johnny? Gwo djòb sa Toma, m ap veye fanm ou pou ou tou Toma. Gwo djòb? Ah monchè. Kisa w ap vin di la monchè? On gwo responsablite li ye frè. Veye fanm ou pou ou. Ah wi. Poko. Sa vle di la, jan w pale a, ou kite travay la. Ah, m pa konn sa k ap fèt. Kote w wè m ye la, m panse ke pòt sa m jwenn ki ka meyè, m jete m. Se yon bagay ki trè senp. Si m renmen w, m sipoze fè devwa m. Gen anpil fi ki p ap asepte mande gason maryaj. Men bagay yo pa konsa kounya. Ou renmen yon nèg, ou sipoze rantre nan relasyon an pou w pran relasyon an pou w jere l kòmsadwa. Ey fout, sa m pa t konnen. Alò w panse w travay di pase m? An, e travay k w ap travay la? Kòman sa? An, pou pa pè, m ap pale avè w, m mande w ki travay w ap fè. A pa vin di m ou tonbe nan parese kounya Johnny. Ki tenten sa monchè? Jèn gason yo fò travay menn. Kijan w pral fè peye bil yo? Bon, Toma, bon se ou menm Toma. W ap pale travay, travay, travay konsa. Bon ou menm, ou pa janm leve maten la pou met rad sou ou pou di ou pa fè yon uitèdtan tou menn. Poko Johnny, mwen menm ki p ap travay la? Kote w travay sa? Johnny ban m di w yon bagay. Ou wè lè w gason, ou gen fanm ou,